Bonjou, bonswa mes amours! Kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Vibe Cuisine ki antre lakay nou pou yon lòt ti videyo. N ap di mèsi a tout moun ki toujou like epi ki toujou pataje videyo nou yo. Mes amours, jodi a nou pote yon ti manje ayisyèn pou nou. Ann al nan videyo a! Jan nou kapab wè a mes amours, jodi a mwen pote yon ti manje à l'haïtienne pou nou, ok. Diri kole ak pwa wouj, poul fri, salad bwokoli, epi leti, Ah! Anpil anpil bagay. Mes amours kisa nap fè, nap mete pwa nou bouyi, lè pwa nou fin bon mes amours, nap mete vyann nou bouyi. Jan nou wè a mes amours, mwen te kite vyann mwen asizonnen ok, depi yè mwen te asizonnen vyann mwen, mwen jis mete li bouyi, mwen pap montre nou kòman mwen fèl. Ou menm ki bezwen wè kòman mwen konn netwaye vyann mwen, kòman m asizonnen vyann mwen, ou kapab al gade nan lòt videyo yo wap wè kòman mwen konn fèl ok mes amours. Lè pwa mwen fin bon, kounya la mes amours nap mete yon lòt chodyè, nap mete lwil epi nap mete epis, nap kite epis lan byen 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 fri epi nap ajoute pwa a mes amours. Lè nou fin ajoute pwa a, nap kite li fri pandan kèlke minit, e pa anpil nan 2 3 minit ok mes amours. Nap kite pwa nou fri. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, kisa w ape tann? Si w renmen ti resèt nou yo, ou renmen jan Vibe Cuisine antre lakay ou, vini, vin fè pati de fanmi an, nap kontan anpil anpil. Epi, nap di byenveni a tout nouvo abòne nou yo, nap di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo ki toujou gade videyo nou yo. Mèsi anpil mes amours. Mes amours, nou ap ajoute, ok, nou ajoute beurre avèk yon mòso piman dous ki genyen kèlke grenn jiròf ladan li. La n ap kite pwa nou fri, ok, nou kouvri pwa nou pou pwa a kapab fri. An atandan, n ap mete chou vyann nan pa boule, ok. La vyann mwen te kòmanse sèch, mwen mete yon ti dlo sou li epi mwen kouvri li. Dabitid, mwen toujou kite vyann nan bay yon premye bouyi avèk asezònman an, apre sa mwen ajoute dlo a. Mes amours, lè pwa mwen fin fri, ok, m ap mete dlo pwa a, apre sa m ap ajoute lòt dlo sou li. N ap ajoute sèl avèk poud magi. Ok mes amours, ou menm ki konn mete kokoye, mete kokoye, ou menm ki konn mete lòt bagay nan diri w, mete lòt bagay nan diri w, apre sa kouvri li, kite dlo a bouyi pou w kapab ajoute diri an. Ou menm ki toujou ap gade videyo nou yo, nou ta renmen konnen ki kote videyo nou an rive. Èske ou an Ayiti, nan ki peyi ou ye, nan ki vil ou ye? Mèsi anpil paske nou pral ekri nan kòmantè la pou nou di ki kote n ap swiv Vibe Cuisine. La nou ajoute diri a mes amours. Lè nou fin ajoute diri a, n ap brase li e n ap wè si li manke kèk bagay, n ap ajoute. Apre sa, n ap kite diri nou sèch mes amours. Pandan ke diri nou ap sèch mes amours, nou prale fri vyann nan byen byen rapid ok. La a nou mete yon chodyè ki gen lwil kote ke nou pral fri vyann nan. Nou tout konn fri vyann deja mes amours, mwen pa bezwen esplike nou anyen ankò nan pati sa. Ou la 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 se koupe dwèt se pa bèl li bèl li gou tou. Mes amours nou fè yon ti bannann fri, nou fè pikliz, epi nou fè yon salad fèy sou kote l. Gon lòt salad n ap wè ki gen kawòt ladan li, si nou ta renmen fè l, fè m konnen nan kòmantè la. Men kijan mes amours nou te prepare pla nou byen fasil, byen rapid. Ok, mwen espere ke nou te renmen ti videyo a, pa bliye kite yon like, kite yon ti kòmantè pou nou, epi pataje videyo a. Vibe Cuisine ap tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Bye bye, à la prochaine, ciao.